Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen salye nou chak grenn ki sou chanèl la. Mwen di nou mèsi pou sipò nou mes amours. Chak lè m lage yon videyo mwen wè nou pran tan nou nou gade l. Mwen santi m kontan paske m te gen dwa lage videyo a nou pa gade l, men lefè ke nou gade l, m santi ke travay la gen moun ki apresye l. Mwen di nou mèsi bokou, mèsi bokou, mèsi bokou mes amours. Nou pa konn kijan m kontan chak lè m lage yon videyo, m wè yon moun vini, li gade l epi l kite yon comment pou mwen. Mwen vrèman santi m kontan. Ebyen jodi a m t ap panse avèk nou, sitou medam mwen yo. Mwen konnen gen anpil nan nou menm ki gen strès nan moman maladi a. Sa koz cheve nou ap kase, sitou mwen menm mwen wè cheve m ap kase. Se pa san rezon ki fè ke mwen, non sèlman mwen fè tretman nan cheve a, epi mwen tou pwofite fè filme l pou m kapab moutre nou paske m wè cheve m gen kote l ap kase. Ebyen jodi a mwen pote yon videyo pou nou. Nou pral wè ke nou menm ki gen pwoblèm bò tèt nou ap dekale, cheve a rete l ap tonbe konsa, cheve ap kase. Ebyen nou pral wè kòman pou n regle sa. Nou pral fè yon tretman tou senp, paske anpil defwa cheve a li menm li rete l ap kase nan tèt nou, l ap degrennen. Se akoz ke cheve a li menm li gen yon bagay li manke ki fè ke l ap kase. Ebyen jodi a nou pral fè yon tretman tou senp, nou p ap bezwen anpil kòb. Dayè m toujou di nou sa, gen resèt m pote pou nou. Nou p ap bezwen anpil kòb pou nou fè yo. Tretman sa nou pral fè l avèk mayonèz, paske lòske cheve a manke pwoteyin ladan l, sa koz li kase. Ebyen jodi a, kisa nou pral itilize pou nou fè tretman sa? Li pa lòt ke mayonèz. Ou ka remake la, mwen savonnen cheve mwen. Mwen savonnen cheve mwen, li te sal anpil. Mwen retire dlo sal la ladan yo. Ok, mwen retire dlo sal la ladan yo. Mwen fin retire dlo sal mwen. Byen retire dlo sal mwen, kounye a mwen aplike mayonèz la. Mwen te bliye moutre nou lè m t ap aplike mayonèz la. Men ou mèt pran pasyans, ou pral wè kote m ap moutre w, kote m ap ajoute, gen kèk ti kote ki poko pran mayonèz la byen, m pral moutre w kote mwen pral aplike l. Ok, kote m pral ouvri cheve a pou m aplike yo kòrèkteman. Ann swiv avè m, mes amours. Sa se mayonèz la ki t gentan nan cheve a la. W ap wè m ap ba l ti masaj pou m fè l rantre tout nan rasin nan. Ok, men mayonèz la nan men m. Men mayonèz la nan men m. M te gentan mete l nan cheve a, men m te bliye filme l pou m te moutre nou. Lè m vin sonje sa, m di ban m mete ankò. Gen kèk ti kote ki manke pran. Sa se moutre m ap moutre nou la. Ok. Sa se kèk ti kote ki te manke pran mayonèz la. Men ni, tout pa dèyè tèt mwen. Mwen mete, m ouvri cheve a, mwen pase zong mwen byen anba cheve a, yon fason pou mayonèz la kapab rive nan rasin cheve a. Ann swiv, ann swiv mezanmi, ok. Bò tèt mwen sitou, mwen mete, aplike mayonèz la. M aplike mayonèz la. Men m te gentan mete deja. Mwen te bliye filme l. Kounye a m ap ouvri cheve a pou m fè l de bò. Pou m ka ba l masay. Pou m bay cheve a masay. Ok. Ok, m ap trase l, m ap trase cheve a, m fè l de bò. Ok, mwen trese pati sa pou l ka pa mele. Epi, Lòt pati sa li menm mwen pral fann li pou m fè l fè de pati. Pou m fè l fè de pati. Pou m fè l fè de pati, ok. Pati sa, mwen fè yon ti trense l. Mwen fè yon ti trense pati sa. Ok. Lòt pati sa li menm, tan sa. Mwen pral demele l. Ok, eskize m, mwen mete mayonèz ladan l. Paske li te manke mayonèz. E apre, mwen pase men mwen byen fè masay ladan l. Epi, ni pa dèyè a tou. Mwen vire l byen pou nou kapab wè kòman m ap fè masay e kòmsi yon pèmanant ou t ap mete. Ok, apre sa, mwen pran tou de, m fè yo fè yon sèl epi mwen trense. Ok, m pral fè de menm pou pati sa. Mwen filme l nan tan reyèl, byen ke gen kèk bagay mwen sote, mes amours, paske m te sispèk videyo a kapab vin twò long nan men mwen. Se l'une des raisons ke gen pati mwen sote ladan. Mwen demele l. Paske pati sa te deja gen kantite mayonèz pou m te mete, mwen pa aplike ladan l ankò. M ap ba l masay, m ap ba l ti masay pou l kapab antre nan rasin cheve a. Gad kòman m ap fè grimas. Cheve a gen fòs, mes amours, m gen pou m pote yon lòt tretman ret branche kote m ap montre nou. Sitou pou moun ki gen cheve krepi menm jan avèk mwen. Kisa w kapab fè pou cheve sa lè w fin lave l pou li kapab mòliyas. Kounye a, mwen fin demele yo, mwen fin byen ba yo mayonèz la, mwen byen ba yo masay. Kounye a, mes amours, m pral fè yo fè yon sèl pati. M ap nèk fè yo tout la fè yon sèl pati. Epi kounye a, kisa m pral fè? Daprè ou, kisa w panse m ta sipoze fè la? Pandan w ap gade l, kite yon kòmantè pou w kapab di m. Aprè mwen fin ba yo masay, gen kèk ti kote ki te manke ankò. Paske tant w ap lave cheve a epi mayonèz la li menm depi w pase peny, gen ladan yo k ap tonbe. Ok, mwen fini. Kounye a mwen pral aplike yon sachè. Mwen pa gen bone plastik. Si toutfwa w gen bone plastik, ou ka itilize yon bone plastik. Men mwen menm, mwen pa gen bone plastik. Mwen itilize yon sachè. Ok? Mwen itilize yon sachè pou m te kapab toufe cheve a li menm pou sa m te bezwen ki fèt la, pou l te kapab fèt. Ok, mwen kite yo toufe la. Pa plis, pou 5 minit konsa, mwen kite l toufe pou 5 minit. Mwen montre nou kòman tout dèyè a toufe. Mwen byen ranmase l, ok. Pa plis 5 minit. Epi, vwala. Mwen fè enteresant. Oh, m se moun ki renmen fè rizib anpil wi, mezanmi. Lè m rete fè ti komik, mwen fè ti komik, oulala. Sa l genyen? Ok. 5 minit lan rive, mwen retire yo. Ou wè kòman yo fè tankou yon bagay k ap boukle. Tankou yon cheve k ap boukle. Ok dja. 5 minit nan rive, ou ka wè kòman yo vin ye kounya. Kisa mwen pral fè kounya? Mwen pral ajoute dlo ladan yo pou mwen rense yo. M pral rense yo. Mwen pral rense yo. Mwen pral rense yo. Mwen pa t antre anba douch la, mes amours, konnen sitou nan moman li vrèman fè frèt. Kote m ye a, m pa te ka mete antre anba douch pou m al vide dlo sou tèt mwen, paske douch la pa gen dlo cho. Mwen te itilize yon bokit pou m te kapab mete dlo a pou m rense tèt la. Se sa k fè ou kapab wè m ap bese leve akoz ke douch la pa gen dlo cho li menm. Ok, vwala. Mwen fin rense l, kounye a m aplike shampoo ladan l pou mayonèz la li menm kapab sòti. Apre sa, sa se kote m ap ba l shampoo a. Pou evite ke videyo a pi long, mwen pa ba nou tout detay. Ou konnen depi ou fin lave tèt ou a shampoo, ou pase rens ladan l. Apre sa, ou rense. Sa se kote shampoo a. M ap ba l shampoo a, ok? M swete w konprann. Sa se kote m ap ba l shampoo a. Ok. Pa bliye abòne ak chanèl. Ciao.